Praise the Lord. Then only I'm gonna bring the word. Gonna say there is power in the name of the Lord Jesus. Praise the Lord, as Brother Noli coming. Oh, there is power in the name of Jesus. Oh, there is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain, break every chain, oh, break every chain. Brother Noli. Break every chain, break every chain, break every chain. And there is power in the name of Jesus. Oh, and there is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. Oh, to break every chain, break every chain, break every chain. Amen. Let's just bow our heads for a word of prayer. Heavenly Father, Lord Jesus, want to thank you for allowing us to be here this morning. As we're about to open a portion of your word, Lord, Pou nou ouvè pòsyon ekriti la, nou konnen nou pa diy, atravè le sang de Jésus-Christ. Nou mande pou kapab priye, ou kapab vini, ou kapab itilize mwen kòm enstriman pou glwa ou. Senyè, ke ou kapab pran pawòl la, ke ou kapab di a, ou kapab pran yo kòm yon semans, ke ou kapab pran grandi, e ke jwenn yon bon teren pou yo kapab, e nou mete tout bagay nan men ou. Kounye a la, Senyè Jezi Kris, e ke tout lespri nan anba kontwòl nou, nan non presye Senyè Jezi Kris nou priye. Amèn. Ann nou ouvè Bib nou nan liv de Revelasyon, chapit 5. Amen. E ke tit mesaj la se Anyo a, li diy pou l kapab resevwa adorasyon. Anyo a, li diy pou resevwa adorasyon. Amen. Revelasyon chapit 5. Amen. Apokalips chapit 5, li di konsa, li di, mwen wè nan men sila ki chita sou twòn nan, yon liv ki ekri avèk anndan, dèyè liv la avèk sèt so a, e mwen jire, mwen di, yon jan, yon anj pwoklame avèk yon vwa byen fò, kiyès ki diy pou kapab ouvri liv sa, pou kapab lache e so sa yo? E ke nou kapab chita, sa vrèman enpòtan. E m panse ke se bagay ke nou kapab gen, nou gen nan jou sa. Yon sèl bagay ke se lòm, li yo toujou bliye. Lòm toujou bliye yon sèl ki sèlman diy pou kapab ouvri liv sa e kapab lache so yo ke gen ladan nan. Kounye a Pòl di, si nou kapab di, nou gen jistis, e ke jistis ke nou gen kounye a la, li pa pou nou, se pou li menm. Alelouya. Kounye a la, men ou konnen Pòl di konsa ke ou konnen yon bagay, se lòm gen yon bagay kote ke yo adore kreyasyon an ke kreyatè a. Men ke lòm gen yon rive yon kote, kote yo mete Bondye sou kote e yo adore kreyasyon yo, ke yo adore kreyatè a. Kon m t ap li, m t ap li yon kotasyon la, kote frè Branham t ap pale de, ou konnen, kòman tan ke li t ap ouvè so yo, e moun yo pa t reyalize ke, ou panse Bondye pral lèse, e ke bagay sa yo, frè Branham di Bondye, li lèse legliz li nan men, li pa di lòm, li pa lòm ki ranpli ak konesans, li pa ki konnen sa, konnen preche, li pa di se lòm ki va esplike bagay, men lòm ki ranpli avèk Sentespri. Sa se demann nan, sa se requirement, sa se sa yo mande a. Ou konnen Bondye pral lèse legliz li, pral lèse ke legliz sa, ke l achte avèk presye san li, ou konnen pral lèse nan men lòm ki pa konnen kòman pa ka vin ansanm, ou konnen si nou rive Sentespri a, sèlman le Sentespri a kapab bon mennen tout se lòm ansanm. Se pa lòm k ap panse, non, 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 li pral lèse nan men lòm ki chaje avèk le Sentespri. Because I was reading this thing this morning, li sa and then Brother Branham was talking about, you know what, the coming of the Lord, and he said, in the breach between the seal, you know, in the 1963, Brother Branham talking, he said, now you see, I'm just not making that up. See, ki di sa konsa. It's thus said the Lord. Sa se ainsi dit le Seigneur. Mwen li, m pral li l pou nou nan liv la. Li di le son de setyèm anj mesaj la. Very important now. Sa vrèman enpòtan. Le son de setyèm anj lan, de setyèm anj lan, mesaj la, mistè Bondye dwe tèmine. Sa vle di l ap deklare. Sa vrèman enpòtan la. M pral fè koneksyon sa paske n ap pale de lanyo a diy pou l kapab resevwa adorasyon. E ke nan wè sa nan chapit 5, ou konnen yo di l, kan yo mande l kesyon, kiyès ki diy pou kapab ouvè liv la e kapab brize so yo ki ladan nan? Jan, lè Jan gade, lè Jan gade, li gade, li gade, li gade, li di konn yon bagay, pa gen okenn lòm, pa gen okenn lòm, pa gen okenn lòm ki diy, pa gen okenn nan syèl, pa gen nan sou latè, pa gen anba tè a, pa gen okenn moun ki te diy. Gloire à Dieu. Don't forget now Pa bliye sa. That this morning, Sa maten. There was no Pa gen okenn lòm ki te diy pou kapab ouvri liv la. Ou konnen, mwen t ap li sa maten sa, mwen di konsa, m ta panse ke m te la. M t ap eseye pou m ta mete tèt mwen la, kan Jan li te pote anlè an espri, e kounye a li te nan plas selès la, e ke Jan te kanpe la, e l ap tann yon bagay, yon moun ki kapab vini. Men pa gen okenn moun ki te dwe vini, pa gen okenn moun ki te ka parèt. E Jan di konsa ke li kriye, paske li santi yon bagay nan panse li. Pa gen okenn moun ki diy. Gloire à Dieu. Li di konsa ke, e ke l vrèman ap kriye, li kriye, paske l jwenn pa gen okenn lòm ki te diy. Se sa m pa konnen poukisa moun sa ap batay pou bagay ki pa gen sans. E ke le sang de Jésus-Christ, se sa fè Jésus-Christ lè li vini, se sa anpil moun rele ke mesaj kwayan, lepouz dwe ranpli, li dwe pou kankou Jezi. Jezi, pandan l te la sou latè, li di, m si la pou m fè afè papa mwen. Li di, lè ke kote li ye la, yo di sa la, sa la. Yo kapab peye taks. Ou konnen? Li bay Seza sa k pou Seza, men a Bondye sa k pou Dye. Sa ta pa mande, li kontinye, l ap fè travay Bondye a, papa l. Ou se lepouz Jezi Kris, e ke ou sòti sou kote li, ou dwe fè menm pawòl, menm travay li t ap fè a pou w ap fè l tou. Gloire à Dieu. Ou gen moun ki rele tout kalite bagay ki pa gen sans. Gen moun ki di yo se mesaj kwayan e ke yo sèlman nan Facebook. Èske yo te wè Jezi nan mwen menm? Sa tout ou fè dwe se lepouz de Jezi Kris. Tout bagay ke ou ye, li dwe pou kapab reflekte li. Se pati de adorasyon. Se bagay ke ou dwe pou kapab ame zam ou. Wè, gen moun ki pa konprann ke enpòtan ke pre de adorasyon an. Paske sa fè ke nou kreye pou de. Ann nou kontinye avèk li, li pou montre w adorasyon. Gen yon tan ke lè w vini, m pa bezwen pou atann de tan sa, gen yon tan m ap eseye priye, e gen yon bagay ki vini k ap nwi mwen, e ke ou konnen, Lachè sa, e ke li vini, li bagay pa nenpòt bagay. Kòman m ta kab antre an espri, m kòmanse ap adore Jezi. Gen pafwa, ou bezwen pou w kapab santi w a lage kò w, pou w kapab adore Bondye. Lè ke ou bliye ba ou goch, ou bliye dwat, paske ou sèlman mete tèt ou, ou imilye tèt ou, pou kapab bay Bondye glwa. Amen. Wè, li pa sèl pou vini, e ke ou gen yon tèt di, li di konsa, sa pafwa fò kreye yon atmosfè. Wè, gen moun ki nan mesaj yo, yo rele lepouz, yo pa menm ka adore Senyè. Kòman sa ou rele lepouz de Jezi Kris, ou pa kab adore? Gon bagay ki pa bon. Ou dwe al li Bib la pou wè sa Mari Magdalèn fè. Mari Magdalèn, sa li fè, li resevwa gerizon, li rele padon li, li pa di yon mo. Wè, gen moun ki pa, yo pa konnen kòman yo adore menm. Yo konnen, yo gen, oh, jistis, se yo ki dwat, se yo ki dwat, se yo se Filisten, se kankou jistis ki, yo pa menm konnen kòman pou adore Senyè. Gen sila, Bondye, Jezi Kris, ouvè, gon si yon nonm ki te avèg, yo ouvè zye li. Kisa l fè? Li, premye bagay li di, m ta renmen nèg ki ouvè zye m sa, e ke m kapab adore li. Gloire à Dieu. Li di vrèman enpòtan. Amen. So we're looking here. He said there was no man that was worthy to even look pou kapab gade, pou gade menm gade nan liv la menm. Amen. Now I'm gonna go back and forth now. Kounya m pral retounen dèyè, ale vini kounya la. E ke nan le pon, li di konsa ke, li di gen tout, pa gen okenn moun ki te di, pou te gade liv la, li di sèlman menm sen pwofèt yo, menm pwofèt sen yo. Le son de seven anj lan. Pa gen deba. Si w nan mesaj la, w ap toujou ap diskite bagay sa. Ou pa yon mesaj kwayan. M pa menm ap pale avè w. Gloire à Dieu. Ou konnen gen setyèm anj lan, kounye a se Malachi 4, ki se William Marrion Branham. Li di setyèm anj mesaj li. Li gen yon mesaj kounye a la. Ke setyèm anj lan li gon, e ke mistè Bondye yo dwe tèmine. Praise God. Gloire à Dieu. So you know what? Ou konnen yon bagay? You wanna, like Brother says, you wanna force in debate. Ou dwe fòse sa. E ke setyèm anj lan deja fè travay li. Mistè Bondye yo dwe tèmine. Se sa ki te deklare pa le sen pwofèt yo. Ke se pwofèt ki gen te ekri pawòl yo nan le son de sèt aj la. The last church age, dènye laj la, tout bagay ki pa t kole yo, kounye a ke te kraze yo, e ke yo tout ap kole ansanm. Tande sa. Li di konsa ke, e ke lè ke so yo kraze, brize, mistè Bondye yo ap revele. E vini anj lan. Hallelujah. Hallelujah. That's what I'm saying. Se sa m ap di la. People talking here and there. You think Christ was gonna just leave something that he paid with his own blood. Li deja peye avèk pwòp san li. Something that he, you know what? He paid with his own blood. You think he was just gonna leave it in your hands? Li pral lese l nan men w. Praise God. Something so precious. Ki vrèman presye. You think God just gonna sit there and just look at you make a mess of it? Praise God. K ap sal li jan w vle. Amen, amen, amen. Amen, amen. He has to come Li dwe pou l vini desann. Amen, amen. Revelation 5 Revelation showed us where he went, and he showed that I paid the price. E m peye pri a. Christ Christ testified on earth, temwaye sou tè a. Under the earth. Anba tè a. Then he went to heaven E ke l ale to nan syèl prove that he paid the price. Ke l deja peye pri a. At Calvary, they saw that he paid the price. He went down to hell. He showed the devil, I paid the price. He said, give me the keys to death and hell. Then he went up to heaven to declare that the price has been paid. Ke pri a deja peye. Isn't he worthy to be worshipped? E ke l pa vrèman diy pou l adore? He didn't leave anything. Li pa lese anyen. He didn't leave anything. Li pa lese anyen. Just like there was, because there was no one worthy on earth, under the earth, or in heaven. No one was worthy. So he had to go to all three realms to show that there is one that is worthy to be praised. Ki diy, ki kapab resevwa adorasyon. Amen. He said, Li di konsa, and I wept. E m kriye. Because no one Paske pa gen okenn moun ki te jwenn diy pou te kapab ouvri liv la. To read the book, Pou kapab li liv plis, ni menm pou te gade sou anndan liv la. No one Pa gen okenn moun, e menm nan ansyen yo, e ke youn nan ansyen yo di konsa ke pa kriye. Behold, Gade, the Lion of the tribe of Judah, e ke lanyo de tribi the root of David, e ke praise God, has prevailed, li deja genyen, e ke li batay, and he won the battle. E genyen batay la. To open the E ke pou l book kapab and ouvri to liv la, loose the e seals pou l kapab thereof. lache so yo. E m gade, mwen gade, e nan mitan And of the twòn nan, four beasts, kounye a mwen nan in the mitan midst kat of the bèt yo, elders. I love that part. Mwen renmen la sa. Because you see, Li di when konsa ke Jesus lè Jezi Kris, resurrected, lè l te you know what? reziri, He didn't have blood. lè l When they saw him, he was resisite, when, on li pa t gen earth, san. but Lè l te when wè he nan went to syèl, heaven, men lè l nan praise syèl la, God, that bloody lamb e ke, step in e ke heaven, he had agyo to show ki te proof plen san that sa, I paid fò l the moutre price. The blood was prèv ke shed. te peye Oh, pri a, ke my, my, my. san te Because you know koule. what? He Ou konnen wanted to poukisa? have no Paske doubt. pa gen okenn dout. Praise God. Gloire à Dieu. He didn't go up to heaven as the one, he went to heaven as the bloody lamb to show that he paid the price. Ki imole a. That is worthy of the Ke li praise. diy pou l kapab resevwa adorasyon. And in the midst of the E elders ke nan stood a mitan lamb ansyen yo avèk as agyo a. it had been slain, E ke li te having deja seven horns and imole. seven eyes, E ke ki ke sèt which are the seven spirits of God seven sent horn, forth e ke ki te into voye, all the earth. e pou te nan syèl la, Seven church ages, e ke sèt aj de legliz la, seven, seven e sèt, men were sèt, sent, sèt, sèt, and he went, e l ale, and he had taken e ke the l book. pran liv la. And when he had E ke taken lè l the pran book, liv la, and the four e ke, beasts e ke katriyèm and the 24 e ke elders nan fell down, praise 24 God, before the ansyen yo, Lamb, yo having desann every devan one of ansyen them an, harps pa gen and tout golden vials moutre, full yo of gade, odors, e ke yo which are rele, the prayers e of ke the saints. yo di Now, sila that's ki not the gen dead pri de ones now, san, praise God. sila ki pran It's pri the san living yo, ones. li di sa, Amen. se li menm And ki they vivan, sung e ke a yo new song, yo chante saying, yon chan Thou art nouvo, worthy o ke to take diy the book. pou Praise pran liv la. God. Are you singing this Èske ou morning? chante chan sa? Hallelujah. Hallelujah. Look, you know, through this, all this Ak tout problem we bagay sa, have right now pwoblèm in the kounye a nou gen world, kounye a nan with lemonn, this virus avèk going tout on, viris ke you know ale a. what? Where are you at? Èske kote ou ye? Praise God. Gloire à Dieu. Because church, if it Legliz, had not been si pa for se the Lord Bondye, on our side, Jezi Kris ki nan where would we sou be this kote, kote morning? ou t ap ye maten an? Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I don't know where you are up in Haverhill. You know what, Brother T? Where would you be this morning? Praise God. Down in Brockton, Sister Florence and Brother Gilbert, where would you be this morning? Down in Worcester, Bombonati, you know, Nascimento, Brother Robert's family, where would we be if it had not been for the Lord on our side? Praise God. Glwa a Dye. Amen. Amen. Down in Rosendale, Brother Milton, where would your household be? Pray God. Death won't win in there, but death walk out. Praise God. Because why? The Lamb paid the price. Paske lanyo a peye pri a. Amen. Think about it now. Tande, panse sa. Man, Gade. It's like, you know what? You walk into the lion's den, you walk out. Denise and Camille, that's what you guys do every time you walk into the hospital. You walk into the lion's den and you walk out. You better give him praise. Ou dwe ba l louwanj. Praise God. You better be dancing around your house. You had one of the members of your family that was sick and nobody in the house got sick. You better shout. You better raise your hands. You better give him praise. Ou dwe ba l louwanj. Letting this virus. La se viris sa. The Bible says Bib la di konsa the fear of the Lord. Ok, la perèz de Dieu, la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Gen moun ki pè kowonaviris sa ke Bondye. Lè Bondye kapab elimine kowonaviris. Come on now, church. Ann nou wè kounye a legliz. You better recognize who you're serving. Kiyès w ap sèvi. You better be like the blind man said, the only thing I know, I was blind, now I can see. Then worship him. Adore l. Amen. Amen. He said, Li di konsa ke, a new song, yo chante yon chan Thou art worthy ki pa, ou pa diy, to take the book ki pa diy pou pran liv la, and to open the seals thereof. E pou ouvè so a, For that was slain, he paid the price, ki imole a, and has redeemed us ki to God by thy blood par le from sang, every kindred. Praise tout kote ke nou sòti. Kèlkeswa Jamayiken, kote ou sòti, kèlkeswa ou Ayisyen ou Brezilyen, ou sòti Kenya, God, that blood redeem you. Rachte ou. San sa rachte ou. Isn't he worthy to give praise this morning? Hallelujah. Isn't he worthy for you to just give, forget everything, put everything aside, give him praise? E ba l glwa. Amen. Amen. Tongue and people and nation, and has lang, tout kote, nasyon, unto pou our God. Pou kapab Brother Kendall touched that last week. E ke frè Kendall te pale de sa semèn pase a. Li di, wa yo e prèt, nou dwe pou renye sou tout tè. Ou konn sa prèt fè? Prèt fè, li pote sakrifis nan sen dè sen an. Ou konnen pou peche. Kounye a, nou pa pote sakrifis pou peche. Kounye a, kòm prèt, nou pote sakrifis de adorasyon. Ke nou kapab mache nan sen dè sen e sèlman adore Senyè a. Praise God. Gloire à Dieu. Amen. Amen. This is what the Lamb did for you. Se sa anyo a fè pou ou. Tande sa kounye a la. Back in the bridge, he said, and when the seal Retounen ankò nan le pon. Li di, le so a brize e mistè revele. E kounye a la, vini anj lan. Now that's a powerful angel. Sa se vrèman yon anj pwisan. Se pa setyèm anj lan, non. Se Praise God. The messenger, Christ, setting his foot upon the land mete pye l sou tè and then upon the sea e sou tè, with a rainbow, there's a new covenant that came down. Praise God. So you telling me that I'm not gonna worship? Amen. The angel come one foot on the earth, one foot on the land, with a rainbow on his head. Praise God. Sou tèt li. Now, remember, the seventh angel is on earth at the time of this coming. Setyèm anj lan te sou tè a menm tan. We got people that are waiting for a coming from afar, but when Christ came, why did he come? Because the messenger was making way for him. Fè chemen pou li. See, that's the problem now. Wè, se pwoblèm nan A lot of people miss that, you know what, the mighty angel is here. Anj pwisan. He didn't go back up. Li pa monte. You are worshiping a bunch of nonsense. Praise God. You better worship God. Adore Bondye. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Hallelujah. You know, Amen. Hallelujah. When Jesus was on earth, lè Jezi te sou latè, there was Te gen two groups. Te gen de gwoup. When he came to Palestine, Lè l te vini nan Palestin, te gon gwoup that was waiting for ki t ap tann Mesi a. Because they think the Messiah Yo panse Mesi a vini ap ba l pwisans pou batay, pou yo te batay kont Women, kont anperè women yo. E ke Jida Iskariot te la tou. Yo panse Kris ap vini e k ap bay pwisans pou yo kapab bat Seza. Men te gon lòt ki t ap tann him, paske yo konnen ke, yo konnen, e ke papa Abraham di, nou pa sòti nan plas sa, e ke nou sèlman n ap pase, e ke wayòm nou pa anba la. Se ka sa kounye a nan mesaj la. Ou gon gwoup moun ki pa konnen bagay, ok, y ap bay tout kalite bagay ki pa, yo bliye ke, ou konnen, li vini pou batay pou yon lòt wayòm. Praise God. Gloire à Dieu. You got people Ou gen moun k ap batay paske yo demokrat, paske yo repibliken. Se yon mesaj kwayan. Kòman bagay sa, ki bagay san sans sa? Gloire à Dieu. Mesaj la, li odesi de tout bagay sa yo. Eh, gloire à Dieu. Ou di konsa, ou mwen peye taks mwen. Se sa Seza di. M pa pale pou m batay. Mwen peye taks mwen, mwen fè sa, mwen obeyi lwa yo, men mwen gen yon bi. Amen. You wanna be a Republican or Democrat? That's your problem. Repibliken oubyen demokrat, se pwoblèm. Ok, ale a Jida, ou al fè pwòp bagay pa l. Kon Jida, li di konsa, Jida fè mirak. Li te, ke li se sila ki te gen lajan, li se trezorye li te ye. Li di li te avèk Jezi Kris tout la, tout tan. Mwen ta espere ke ou pa mache ak Jezi kounye a la, pou tout tan sa a nan fen ke, alafen, oh! Ou t ap batay yon move batay. Ou t ap adore yon move anyo. Alelouya. Amen. Amen. Listen to this now. Tande sa kounye a la. For this coming. Pou vini an. Now, Brother Branham didn't just tell you that. Li pa di w sa. Li pa Ou wè sa m renmen mesaj sa. Pa gen anyen lese pou lepouz Jezi Kris la. Sa se yon lèt lanmou pou lepouz. Ou wè li, amen. Li di yon bagay ki pwisans ke m t ap li lòt jou. Kote Abraham di konsa. Li di ale, Eliezer, ale, e ke chache yon madanm pou pitit mwen an. Li dwe al jwenn fanm sa pami fanmi m yo. Eliezer di konsa, Senyè, poukisa si m ale e m pa jwenn li? Abraham ki gen, li gen konfyans, li di, ou konn yon bagay? Anj Senyè a, li di anj Senyè a ap vin desann e ap mache avèk ou pou asire ke sa fèt. Paske gen yon pwomès. Eliezer ale. And when Eliezer got to the well, Eliezer standing there, knowing that, you know what, li konnen ke this has, Eliezer understood konprann, li di, his intellect couldn't do it. Li pa gen You know what? Eliezer got to the point realize that, you know what, I'm not that smart. I'm not that good. He said, you know what, I'm just gonna go in the promise. And he said, Lord, praise God. He said, here I am now. He said, you know what, so that, you know what, so that whatever was said can be fulfilled. He said, here's what I want to happen. Oh, my. But you got people in the message that they think they know so much. You better go in the promise. You better worship God. Don't think you know so much. Because what could Eliezer have done? He said, you know what, I don't know. He said, I don't want to go on my intellect because, think about it. If Eliezer started talking, hey, I'm looking for a wife for my master. I got gifts. I got all kind of stuff. You know how many women would come to the They would just be around Eliezer. Eliezer did not want that. Li di, Eliezer pa bezwen sa. Eliezer said, Lord, Eliezer di, Senyè, here's what I want. Men sa m bezwen. Praise God. He said, Lord, Li di, so that I know e ke m konnen that you know what, it is you. Se ou menm. He said, I'm gonna be here by that well. And he said, when I get to that well, he said, the woman that I'm gonna have to choose, not only is gonna have to offer me water, but she's gonna have to tell me that I'm gonna give you water for your camel also. Pou tout chamo yo tou m ap bay dlo. Amen. What did he do? Kisa l te fè? He rested on the promise. Li rete sou pwomès la. Praise God. Oh, gloire à Dieu. And the minute he finished saying, E ke lè l fin di sa, Here comes Rebecca. E men Rebecca vini. Praise God. Gloire à Dieu. Amen. Was Eliezer? What was Eliezer? Kisa Eliezer? Se kòm yon ti sèvant. But it doesn't matter who you are. Li pa kiyès ou ye. When you rest upon God's promise, God is obligated oblije to fulfill the word. Akonpli pawòl la. Don't you hear that testimony Brother Branham gave? He went to a meeting one time. He went to a meeting one time, and then you know what? He was there at the meeting, and then he turned to the janitor. He said, "This is the reason why we're here." He said, "Why?" Because the janitor was praying. Said, "We need a revival. We need a revival." So God had to move the prophet of God because of the janitor. Akoz de nèg sa k ap fè travay nan building. Listen to this now. He said, just netwaye building nan. As John Kòm Jean was given his message. Te bay mesaj li. Because you know, Ou konnen, talking to message believers now. N ap pale avèk mesaj kwayan kounye a la. Kounye a la, John was the third one. E ke, just as John, Jean, menm jan Jean, spirit of Elijah, that is, lespri de was giving Eli te bay his message. Mesaj li a. The same time menm that tan the Messiah ke Mesi a vini nan jou li, John knew Jean te konnen li pral wè li paske he was going to paske l pral introduce him. Entwodui li. Praise God. Gloire à Dieu. He was going to Li pral introduce him. Entwodui li. And we realize E ke nou that reyalize nou men sa in the scripture e lekriti a, over in Malachi 4, nan Malachi 4, there is to be one like John, gen youn k ap vin an tankou Jean, Elijah, to Eli, whom the word k ap vini, of ke God pawòl la came, vin jwenn, can come to, k ap vini, and he e is to reveal ke l ap revele by the Holy pa le Spirit Sentespri all the mysteries tout of God, mistè Bondye yo, and restore the faith e ke k ap of restore the children back to the lafwa faith of de the timoun yo apostolic fathers. Avèk lafwa, avèk la pawòl. Mesaj la vrèman klè la. See, you cannot pick and choose Ou pa this ka message. chwazi sa w vle nan mesaj. You cannot just, you know what, you know, your worship cannot be half and half. Adorasyon pa Your dwe worship must be demi whole. demi. Adorasyon dwe tout bagay yo nèt. Amen. Amen. You must act like Mary Magdalene. Menm jan You know, Marie can you Magdalene. imagine? Kan ou kapab Mary Magdalene, Marie in that Magdalene time, nan she tan was li, an ill-famed li te woman. vrèman yon vye She fanm. was a bad woman Li te yon with vye a fanm. bad reputation. Li te gen yon repitasyon But te mal. God E opened Bondye te her eyes, ouvè Sister zye li. Judith. Sè When Judith. God Lè opened Bondye your ouvè zye li, eyes, you don't care about anything else. Ou pa mele w a Because tout you know bagay, a what? nenpòt Just bagay. like the Paske menm blind jan man, right? nèg ki He te was avèg la. blind Li te and he avèg, couldn't see. li pa t ka wè. When God opened Lè Bondye ouvè his zye l, physical eyes, zye fizik li, his focus men now li was, sèlman fokis I don't care. The only, the first, what I want to see now, I want to see the man e ke who sila healed me. ki geri m nan. Physically speaking. Fizikman palan. Pharisees talking here, talking over there. He said, I don't care what you say. I want to physically see Fizikman wè the man who opened my eyes. Ki ouvè zye m nan. Mary Magdalene, spiritually speaking, her eyes were open. And when her eyes were open, she, you know what? I bet you when she was walking through those doors, they say, what are you doing here? Sa w fè la? Block everybody out. Praise God. Her spiritual eyes was on Jesus. Se nan Jezi ke l ye. Lespri, zye l te nan Jezi. And she got to that man, and all she did was started to worship him. Kòmanse ap adore li. Washing his feet. Li lave pye li. With the tears of her eyes and dlo nan zye li, wiping it with her hair. E li siye li avèk cheve li. Li vrèman bese tèt. Sa Humble yourself under the mighty hand of God that will raise you in due time. People are raising themselves. Well, whatever, there's something that says that everything that rises up has to fall down. There's only one man that rose up that didn't fall down was Jesus Christ. Any other man who try to raise himself up will fall. Ap tonbe. The prophet says, you try to raise yourself higher than dirt, you raise yourself higher than God. The rising must be done by God himself, not by you. Se pa pa ou menm. Praise God. Gloire à Dieu. He said, Li di konsa. We have to go back Nou dwe retounen to the faith nan lafwa of the apostolic fathers. E nan Where all, everything is restored. aposto e papa Everything nou. has to be Tout bagay dwe restored restore, back in God's dwe church. retounen nan The gifts, the legliz word. Bondye a, pawòl la, legliz. Everything has to Tout be bagay restored. dwe restore. God will not Bondye take pa bless a half and half li pa bride. teke demi de, You think demi he lepouz. went to Calvary, Li panse l ale sou paid the price, li peye so he pri a, can come li kapab and vini, see you half and half? E ke l wè ou demi demi. No, Non, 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 non. He said here, Li di konsa la, All the mysteries of God. Tout mistè And restore the faith of the children back to the faith of the apostolic fathers. Restore back all the mysteries that's been poked at, like they were trying to figure it out, but they couldn't. Through these denominational years now. That's what the word says. I'm just responsible for what it says. See, it's written right here. That's what it is. So the same way John the Baptist was giving a word to introduce Jesus Christ, William Branham's message introduced Jesus Christ back. Why? To get a bride ready. Men yon lepouz prepare. Revelation 5. The Lamb went up. Lanyo a monte, li monte, li peye pri a. Took the book. Pou l pran liv la. And in Revelation 7, he came back down. He said, now I came to claim what I paid for. Praise God. And that's why you see, the Rev, you know what? Like Brother Evan said, how do you hear your name? Now he's here calling you out. He's calling your spirit out. How? Through those mysteries. That's why you hear your name. Se sa fè w tande non. And when he calls your name, what do you do? Kisa w fè? Like the woman at the well. Menm jan avèk fanm ki te bò pwi a. Drop your pots. Ou jete tout bagay. Because that woman at the well, Paske fanm a bò pwi a, se sa k pase. Her name was called. E ke non li te rele. Her name was called. Pandan non li rele. What happened? Kisa l pase? She kept on, Jesus was discerning her. Jesus was discerning her. And you know what? She tried to show that she has a little knowledge. She said, oh, I know. M konnen. But you know what? Her eyes started to open. And then she said, I know that's when the Messiah cometh, you know, he will be like you. He said, you know, because we worship. Our fathers worship up on the mountain here. And Jesus took over and said, my dear sister, there was a time that was supposed to come, but the time now is here. Same thing that happened to that woman is happening now. There was a people, there was a time that was supposed to come for the bride, but the time now is here, where the bride must worship in spirit and in truth. E an verite. And when Jesus opened her Lè Jezi ouvè zye li, she dropped her pots. E ke li lage tout bagay atè. She dropped her pots. Li lage tout veso atè. E ke l ale, li al kouri tout nan vil la. Gon bagay ki bay de vye fanm sa yo. Wè, men di w, paske yo pa gen okenn anyen pou pèdi. You know, the know-it-all. Ok, yo konn tout bagay. E ke jistis, e ke Bondye pa, sa k panse yo jis, sa k panse ki konn tout bagay. Ou panse ke w se yon moun, pa gen okenn moun ki diy, ki kapab ouvè liv la. Ou dwe imilye tèt ou devan Senyè Pwisan. Amen, amen, amen. Because William Branham came, he said, you know what? When he came, Lè l vini, he met that angel. Li rankontre avèk anj la. He met that angel. Li rankontre anj la. Kris vini. Li di mèsi. Just like they told John. Li di Jan. He said, John says, he must increase, I must decrease. Li dwe Just like he said, John, pou li menm li monte. You know what? This is what he came to William Branham. He said, and William Branham says, you know what? Frè Branham di, Same thing. Menm bagay. I must decrease. Li dwe He must increase. Pou l kapab monte li menm. He said, you know what? Ou konn Now William Branham said, you know what? He passed the baton to the angel. He said, you know what? People thought he was on him. They were feeding. He said, you're not feeding on me. I'm just a man. You know what? You are feeding on the unfailing body word. W ap fil kò avèk pawòl ki p ap janm fayi a. Sa fè moun ki ou dwe eat, ou p ap manje nan tout pawòl ki p ap janm fayi a. Anj manje. Li di, retire dèyè mwen. He said, I wasn't the one that appeared. Mwen, m pa se sila ki vini an, nan rivyè. He said, I just happened to stand there when he came down. Why did he come down? To make sure to supervise over his purchase. He come to make sure that, you know what, there is a bride that's lining up to that word. Praise God. Hallelujah. Through the revealed word of William Branham, the angel is here. Praise God. No wonder. You know what? Brother Eddie Biscoe told Brother Edmund that, you know what? When you preach that message, that angel has to be here. Why? Because the angel has to watch over his word to make sure that, you know what, that word is lining up his people. Ke l mete moun yo an liy. Praise God. Gloire à Dieu. Think God was gonna Mèsi Bondye Senyè ke that precious thing ke lese bagay presye sa. Just like that. Li pa lese l konsa. Anj lan la. Making sure Asire ke that ke The thing is being done right. Bagay yo fèt kòrèk. So don't worry about it. Pa enkyete w de sa. Like he said here, Kòm li di la, there was in Revelation chapter nan 5, Revelation chapit 5, he said, li di konsa, verse 13, and every creature vèsè 3, 13 a, tout kreyati ki nan syèl, ki anba tè a, sou tè a, e la, kòm anba, bò, sou lanmè, nan lanmè, ke tout sa k ladan, ke tout, ke benediksyon, a onè, glwa, e pwisans pou kapab avèk li menm, sila ki chita sou twòn nan, e anyo a, pou tout tan e pou tout tan, e ke lapè, e tout di, e tout 24 e ansyen yo di, e yo desann, yo adore l, e ke sila ki vivan pou tout tan e pou tout tan. Legliz, li tan pou kapab lepouz la, pou kapab adore lanyo a, lanyo a ap tann ou pou kapab desann, retire kò w sou tout fotèy ou, tout bagay sa. Retire kò w nan gwo cheval wo la, pou kapab desann ou devan lanyo. Paske l desann pou kapab resevwa adorasyon. Se sa fè ke m pa konprann. Pòl e Silas, lè te nan prizon, Gloire à Dieu. That's what I was telling you earlier. There are times you get to a place, ou jwenn, there's no pastor, pa gen pastè, there's no preacher, pa gen predikatè. The devil is battling you left and right. Satan ap kale w devan de dèyè. Paul e Silas te nan prizon. Kote ke pye yo avèk men yo te nan chenn. Yo te pa ka, yo te rete yon sèl kote. Yo pa t ka deplase. Sa w t ap fè? Sa w t ap fè? Praise God. Gloire à Dieu. After they finish beating them, then they put them in jail. Yo mete yo nan prizon. And the Bible says, and I love that, he said, at midnight. Praise God. A minwi. Why did it have to happen at midnight? He said at midnight. A minwi. That's why it says in the evening time. Praise God. You know why it said at midnight? Li di an tan di swa. Li di Paul and Silas, e Paul ak Silas, they prayed unto God yo priye a Bondye. And sung, and they give praises unto God. They started singing so much, like them girls were, like the Bombonadis were singing, said, you know what? They started worshiping God. I can imagine Paul and Silas. E Paul avèk Silas. Started singing, saying, Yo kòmanse ap chante. Yo te la. Hey, moving in W ap deplase pami nou menm. I worship you. Mwen adore ou. And the whole prison e ke tout prizon was hearing te tande Paul and Silas Paul avèk Silas ap adore. Praise God. And by the virtue of them giving God praise, they said the foundation of the church, of the jail shook. Tout fondasyon prizon an kòmanse sekwe. Because their worship Paske adorasyon brought down the angel of God. They had to be let loose. Yo dwe lès pou yo lache tout bagay. Praise God. I don't know where you are this afternoon. Aprèmidi a. But I'm telling you, M ap di ou, you better get off your high horse. Ou dwe pou desann cheval ou a. Amen. Like General Naaman, when he come to the prophet, he came to the prophet on his high horse. You know, coming, thinking that they said there's a prophet in the land. And then he said, oh, I'm gonna come. And then he come to the prophet Elisha. And Elisha said, okay, here's the word, go do it. And he was mad. Li te fache. He said, I thought this guy was gonna come out and then call upon his God, and his God was gonna strike me, and I was gonna be healed. I said, what, what, what? No. That's how it works. You follow what God says. Ou di sa Bondye di. Pa Bondye di. Ou fè sa Bondye di. Praise God. Gloire à Dieu. But if it wasn't for a little bride, a little child of God that was with him, he would have been pitit Bondye, li t ap pèdi. And you see how she put it? Wè kòman l mete l. Li di, Senyè, li di, Senyè m nan. See, if Elisha had come Elize te vini, li te di konsa ke ale, ale fè yon bagay gran ou kapab fè. Ou t ap preche long, ou t ap fè tout bagay, ou kapab met men sou, ou kapab fè tout bagay. Men lè li di ou, pou di yon bagay gran, al tiye yon moun, ou pral fè l. Yon bagay ki difisil, ou t ap fè l. Li mande w sè pou fè kounye a la, al lave, al netwaye w. Ou pa vle fè li. Se sa moun nan mesaj la. Yo di yo al lave, al clean. Non. Yo di Bondye pou desann nan syèl la. Ke w ap mouri nan peche w. Se sa ke la nou ye. W ap mouri nan peche w. Ou dwe asire ou mete tout bagay sou kote e bay Bondye glwa nan lè sa. Espesyalman nan tan ke n ap viv kounye a la. Lè tout lemonn, tande sa, tout lemonn is on fire. An dife. The whole world Tout lemonn, is upside down. Li tout tèt anba. There's refuge Gen nowhere. Refijye, pa gen okenn refij, pa gen okenn kote ou kapab You can't say, antre. I'm gonna pack up and go to Jamaica. I'm gonna pack up and go to Kenya. I'm gonna pack up to go Kenya. Well, as a matter of fact, they don't want you to travel. Yo pa vle w vwayaje. Where are you gonna find refuge? Kote ou pral jwenn yon refij? Praise God. If it wasn't for the Si pa blood of the Lamb that was shed. San de lanyo a ki vèse. Ke Bondye beni w aprèmidi a. And if I hope and pray Mwen priye that you are able to find ou kapab wè your place plas ou this afternoon. Aprèmidi a. Make sure that you bow down like those 24 angels and Desann ou menm jan worship God, 24 because if it wasn't Si e pa for the Lord Seigneur on our side, nan sou kote nou. Where would we be, church? Kote nou t ap ye legliz? Oh, if it had not been for the Lord on my side, where would I be? Oh, where would I be? Oh, if it had not been for the Lord. As I pass it to Brother Edmund. Bless you, brother. Oh, where would I be? Where would I be? Oh, he cast my enemies away. He made the sunshine through a cloudy day. And he rocked me in the cradle of his arm when he knew I had been battered and scarred. So if it had not been for the Lord on my side, where would I be? Where would I be? Oh, he never, never leave me all alone. He gave me peace and a joy I've never known. And he answered when I kneeled down to pray. And with victory, he showed me the way. So if it had not been for the Lord on my side, where would I be? Where would I be? Amen. Amen. That's Sa, a good question. If it had not been se yon bon kesyon. Si se pa t Senyè a ki sou kote mwen, ki jan, kote m te kapab ye? I hope that M ap espere ke chaken de nou, you are thinking about that ou panse avèk sa kounye a la. Especially during this Espesyalman nan tan de COVID-19 sitiyasyon ki k ap pase kounye a la. Chak nan nou dwe reponn pou sa. Because this virus Viris sa, is here to stay li la pou l rete for a long time. Pou yon tan long. I'm just letting you know. Fò w konnen sa kounye a la. Li la pou l rete, pou l rete pou yon long tan. Se sa fè ke yo rele l yon lòt chanjman, yon nouvo chanjman. Ou tande? E gouvènman se, li trè enpòtan. Sa se yon lòd pou tout, pou mete mas. Ou pa mete mas, w ap peye e pri pou sa. Gen kote, mwen t ale nan post office, e ke m wè yon nèg, li vini pou l rantre, li bliye mas li nan machin li. Li di nèg la, m p ap sèvi w si w pa gen yon mas nan figi w. Li dwe pou l retounen, pou l ale pou l mete bagay la nan figi li. E ke post office ta pral fèmen. E dwe al mail yon bagay. Se sa ke e la nou ye. Yon lòt chanjman. Fò w konnen li piti bagay. Li pa vrèman yon gwo bagay. Men panse de sa. Post office ki bay federal government. Ou tande? Ou tande? Yo p ap sèvi w si w pa mete yon mas. Ok. Bagay yo chanje. Bagay yo chanje. Kote w ye la? Nan bagay chanjman sa. Èske w chanje ou menm? Paske pawòl la ke y ap ba w la, te sipoze chanje w. Bib la di pa konfòme w Pa lemonn, pa mond sa a. But be ye transformed. Men ke ou kapab transfòme. By the renewing of your mind. Pa renouvèlman de lespri ou. See where we at right now? Kote ou ye kounye a la? This level that we in? Nan nivo ke nou ye la? This is the mind time. Sa se tan de lespri, se pa lang. It's not hands time. E pa tan de men. It's not feet time. E pa tan de pye. It's my time. Se tan de tèt la. Mind, Tèt. M-I-N-D. Se tan de lespri, se tan de tèt la. M pa ba w okenn eskiz. M ta t vle w tande. Se sa fè mwen vrèman eple l pou ou. Se M-I, se M-I-N-D. Lese lespri ki nan Kris la nan ou. Se la nou ye. Kon frè Leo li preche l avè w. Si w pa jwenn, pou w pa pran li, li preche sèlman sou ti bagay somè la konsa. Bondye, bon, li voye anj li pou ou menm. Se fini, wi. Li vrèman senp. Pwomès Bondye a, Bondye renmen moun li yo, li voye pwomès li. Pou Jezi Kris pou vini, li voye Jan de Batis pou ka prepare chemen an. E pa sa? Jan Batis vini pou Jezi. E pa vre? Di Jezi Kris vini. Moun di, kiyès nèg sa ye? Ki pòte atansyon konnen Jan de Batis deja prepare chemen an pou li. Sa vle di ke, sa vle di w la, gon gwoup moun ki konnen sa n ap pale a. Gon gwoup moun, yo politik, yo bay nan se. Gon gwoup moun ke yo konnen sa k ap pase nan jou a. Yo rekonèt jou ke yo vizite a. Se sa m ap pale la. E ke Andre, ki te avèk Jan, yo te swiv Jezi. Èske ou la avèk mwen? Kounye a la, gade sa. Paske gon bagay ki k ap pase la. Jezi Kris, li di, li fè yon travay. Li mete chemen an, li fè chemen an. Lè l fè chemen an, e ke l pote le Sentespri a ki vini, kontinye pawòl la. Kisa li di? Yo pral sal tout travay sa yo. Tout bèl travay ke li peye pri a. Li se sila ki te diy, ki te ka pran liv la, li vè pran premye pri a. Tout lòm gen dwa pou kapab antre nan Sen dè Sen an. Li konnen lòm pral fè. Yo toujou sal bagay yo. Yo konnen kan seminè, e pran pawòl Bondye a, e fè l kisa? Pa fè efè. Se sa fè sa moun di, ap montre kenbe Bib la. Si moun di, oh, mwen kwè nan Kris. Kòman pa li pa pwodui menm bagay la? Yo mikse pawòl. Akoz de tradisyon, ou fè pawòl Bondye a pa gen okenn efè sou ou. Li konnen sa, e ke li di nan pwomès la. Li di nan tan di swa la, He said, in the time when you see things is really dismal day, you cannot see clearly, tout bagay tèt anba, fè nwa. Li di, m ap vini, m ap voye pawòl mwen ankò. Se pwomès sa de Malachi 4, 5 la. E pwomès de Malachi 4, 5 la, anj lan desann, e di l, frè Branham, kounye a, kòman l ap batize 500 moun, li di, menm jan Jan de Batis te prepare chemen m nan, mesaj ou a, kounye a, ap prepare dezyèm vini m nan. Se sa nou di w. Se li te fè sa? Wi. Li di, l ap la pandan anj lan la. Anj lan desann. Frè Branham te la. Sa vle di, vini an deja fèt deja. Si vini an deja vini, men kòman, men lòt faz la kounye a la. Vini an deja fèt. E ke sil yo pou kraze, e ke mistè yo revele kounye a, anj lan desann pou vini an. Kounye a, lè vini an la, kounye a, sèt anj lan l ap sou tè a. Ou wè li? Kounye a la, men rès istwa. Sèt anj lan deja, li te vini, li te ale depi 50 an de sela. Kisa k ap vini kounye a la? Sèt anj lan dwe desann pou li menm li moute. Kounye a la, Lè sèt aj yo fini, legliz la ap viv anba enspirasyon de Sentespri a. Anj lan, li toujou la. Pandan frè Branham ale, kiyès ki anj lan? Li di ke manifestasyon de Sentespri a se lanj lan. Pa gen batay la. Se pa sa, frè Noli? Pa gen batay la. Tout dout, tout bagay yo deja mete. Sèl bagay se kwè li. He said the angel must has to come when William Branham was, the angel has come. Anj lan vini. Now he said, when the church ages are over, the church is believing setyèm aj la fini, the Holy Ghost. L ap vin viv anba pa le Sentespri. Who is that angel? Kisa anj lan? Manifestasyon de Sentespri, se anj lan. Now, why we fighting, brother? Poukisa n ap batay, frè? Why we fighting over Trump? Poukisa n ap batay pou Trump? Why we fighting over the Democrats? Why we fighting over Obama? Poukisa n ap Obama? They are not in the book. Yo pa nan liv la. The little book is the book of redemption, brother. Se liv de redanmsyon, frè mwen. The little book is the book of redemption. Se liv de redanmsyon. It's not for reprobates. Se pa pou sila pa konvèti. Se liv de redanmsyon. Ou tande? Redanmsyon. E ke enkonvèti yo pa gen anyen pou l wè ladan. Gloire à Dieu. Hallelujah. I'm just excited M ap eksite. that I have recognized Enkonvèti yo pa gen anyen pou l wè. And the hour that I live. M tèlman kontan de tan ke Bondye beni w maten an. May He open up your Ke w kapab ouvè zye ou. like He opened up our Kapab ke l ouvè zye nou. In this day that Nan jou ke n ap viv la. When everybody say, oh, Lè moun di, I believe in oh, m kwè Kris, I have a Bible, m kwè I'm a message believer. M se mesaj kwayan. Non, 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 non. Kote manifestasyon an? Are you speaking the same thing I'm W ap pale de speaking? menm bagay frè te fini pale. And I come right E m vini behind him, dèyè what li. I'm saying, Sa m ap the same thing. Menm bagay la. Now, that's what the Bible said. Se sa, Brethren, frè mwen, I beseech you, mwen you must ankouraje w speak the same ke nou thing. ka pale menm bagay. Did I go in his note, in his house? Mwen and then note li see nan what he lakay li, m was di gonna sa l speak? t ap di li, sa l t ap di. So it's not about, you Se know, pa seminaries. Seminè. It's about having the same Se pou gen spirit, menm the lespri. mind. Let the Lespri. mind Lè that se was in Christ lespri ki nan be in Kris la you. kapab nan When you ou. have that Lè w mind, gen sa, you speak the same n ap thing. pale menm bagay la. May God bless you, Ke Bondye little beni w, bride. lepouz. It is your father's good Se will to give you his papa w kingdom. volonte pou l pa The kingdom kapab of God is not wayòm nan. in your pocket. E ke wayòm It's se in your pa, heart. e ke It's not big wayòm Bondye houses. li It's nan not kè w. big cars. Se It's pa not ke this and that. ka, It's e pa not like gwo ka. Abraham said, they are waiting for him Y ap tann pou to vini, come and fight. pou kapab vin No, batay. the kingdom of God is E none of those wayòm things. Bondye It's se pa nothing in this bagay, e pa world. bagay nan It mond is the Holy Ghost. Se Sentespri a. Amen. Let's sing that little song. The Holy Ghost that I E ke Sentespri ke m gen an. The world didn't give it to Lemonn pa t gen ban mwen ni. The Holy Ghost that I have, the world didn't give it to me. The Holy Ghost that I have, the world didn't. Amen. The world didn't give it, the world can take it away. Hallelujah. The Holy Ghost that I have, the world didn't give it to me. The Holy Ghost that I have, the world didn't give it to me. The Holy Ghost that I have, the world didn't give it to me. The world didn't give it, the world can't take it away. Amen. Amen. The Holy Ghost that I have, the world can't give it to me. The Holy Ghost that I have, the world can't give it to me. The world can't give it, the world can't take it away. Now, I'm on my way to Canaan's land. I'm on my way. Becky, you gotta sing. That's why you're having a problem. You gotta sing. You gotta sing with me. I'm on my way to Canaan's land. I'm on my way to Canaan's land. If you won't go, don't hinder me. If you won't go, don't hinder me. If you don't want, The enemy did come on my way. Open his hand. We, amen, amen, amen. We say amen, amen. We say amen, amen, amen. We say eh. Oh, the church says amen, amen, amen. Amen, amen, amen. We say amen, amen. We say amen. Amen. Hallelujah. Amen. Well, we don't want to forget Wi, nou pa dwe bliye Sister Michelle, Sè Michelle, Florida. Sister Miriam, Sè Miriam, mother, e manman ni, the hospital give her e ke hospital ba li pou l mouri. Nou konnen gen tout bagay posib a sila ki renmen Bondye. And I believe the last time that she came here, she told us, li di nou, when I'm gone, lè m ale, you people here, nou menm nou ki la, m renmen nou, to be, pou nou kapab kenbe, e ki kenbe e tèt sèkèy mwen. Men tèt sèkèy li, nou pa kapab pou kenbe l pa fason bagay tout coronavirus lan mete a ba yo. Men nou gen yon lòt sèkèy pou li. Nou kapab retounen la. Mirak, mirak de Bondye. Nou sèvi yon Dye de mirak. Bon, yon Bondye ki kapab fè mirak. Mwen kwè ke Bondye kapab fè nenpòt bagay. Paske se volonte Bondye pou l ale, li pral rankontre Senyè a. Bondye ba l tan, gras li, pou kapab fè tout bagay kòrèk. Si Bondye pou l ale, pou kapab temwaye glwa li, Bondye kapab fè sa tou. Nou vle mete li nan men Bondye, ki se nou. Sè Michelle, e Sè Miriam, li nan Florida, li nan Florida, avèk frè Giovanni, yo tout renmen sonje nan lapriyè. Frè Gio ap retounen jodi a, pou ke kapab kenbe nan lapriyè. Avèk Sè Florence, ke kenbe nan lapriyè tou. Kòm li lakay li, l ap batay avèk COVID-19, avèk COVID-19, coronavirus la, pou li kapab bay glwa Bondye. Li santi l pli mye, ke nou remèsye Bondye pou sa. Sentespri a ap gade sou li, l ap gade lakay li, e mari li, l ap gade tout. Mwen remèsye Bondye, remèsye pou tout bagay sa. K ap gade sèvis la kounye a la. Nou konnen ke ke pwoblèm nan koneksyon yo. E konsa bagay la ye, men nou travay trè di pou nou kapab fikse li. Nou kapab avèk ou. Kenbe nou nan lapriyè ou. Kenbe tout ekip la nan lapriyè. Sonje ke m te di w, si w kapab lave la, nou dwa konbyen moun ki dwe sipoze la, ou konnen. Kilè ou kapab vini. M t ap fè w konnen. E la m te gen Ashley avèk nou. Nou gen madanm mwen avèk mwen. E avan, m te gen Sè Nadège. Kounye a la, nou te gen Sè Léa, yè, e ke frè Robert, yè. Pa t gen okenn sèvis yè, men yo te la. Nou fè m konnen. E ke m kapab vini avèk, ou kapab avèk nou. Avèk transmisyon sa, kòm nan fè chanjman de sèvis la, ke nou kapab la, kapab sipòte nou. Ke Bondye beni w. Ann ale nan lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, Jezi, nou remèsye w yon fwa ankò, ou kapab la. Nou remèsye w, Senyè, ou kapab opòtinite pou kapab, ke Sentespri a kapab avèk chak moun ki kwè, e kwè, ki kapab avèk yo, pou kapab rekonèt nou, se kontinye de liv de Ak la. Kounye a la, Sentespri a ap itilize, l ap kontinye yon gwoup moun pou manifeste pwomès pou lè a. Menm jan, Senyè a, ke Pòl t ap kontinye pawòl e travay apot la. Kounye a, nou gen se pwofèt la ale, kounye a se Sentespri a retounen ankò. Se mesaje a, ki se mesaje de Lespri a. Se sila k ap kondwi legliz la. E Sentespri a kounye a vini pwofèt legliz la. Li se tout bagay, se tout bagay li ye. E ke m priye w, Senyè, ke Sentespri a kapab vini e beni chak moun ki t ap gade sèvis sa yo, ede yo pou yo kapab rekonèt e ke chèf bèje a, lekèl te vini, li kapab rete tèt yo, pa gen okenn pou bay enkyete, e ke chèf bèje a la avèk yo. Ke Senyè, m priye ke Sentespri a kapab ouvè zye yo, sila yo pa konnen yo, ki gen kapab gade sèvis la, yo pa konnen, yo pa gen konesans de sa n ap pale yo, sa nou li ap pale, ke yo kapab priye, yo kapab ouvè, ede yo, pou yo kapab rekonèt ke legliz, e ke Bondye voye yon pwofèt pou kapab retounen ankò nan verite a, e ke verite a vini. E ke Senyè a, m priye w, Senyè, mwen ke yo kapab rekonèt sa. Yo pale, vrèman ale sou tèt yo. Pa menm konnen kisa ki verite avèk yo. Senyè, m priye w, Jezi, paske w di konsa, l ap gen kanmenm, l ap vini kankou yon vòlè aswè. La se l ap gade, y ap chache, y ap chache kote anlèvman ye, kisa ap fè, e ke l deja fè li. Kounye a denominasyon, y ap priye. Yo di, Senyè, gon bagay k ap vini, gon bagay, yo pa konnen. Sa se yon revèy de, ki vini. E Senyè, mwen konnen kapab kontinye, kapab avèk nou pandan semèn sa. Wi, si nou kapab avèk sèvis nan mitan semèn nan, ke w kapab, Senyè, ede nou. Nou kapab sòti tèt nou. Nou kapab itilize nou. E beni chak mezon, Senyè Jezi. Senfoni, Senyè, e ke pa santi byen. E beni kò li, e beni mari li, beni pitit li. Tout si, e kwayan yo, Senyè, k ap gade sèvis. Sè Nouchka, Shirley, tout sila yo, Jennifer, tout sila yo, Ashley, Ritou, tout moun ki ap gade sèvis la kounye a, ke Sentespri a kapab pati yo menm. Senyè, mwen priye w. Jèn yo, Senyè, ti sen yo, e tout MYC, e tout, tout kwayè yo, Senyè, e tout sila, e tout sila ki pa koral yo, Senyè, ki pa chante, jodi, lese dife a beni, ke nou priye pou papa, Senyè Jezi Kri, e ke li vrèman pa pli mal, papa, ke ou ka fè Carol, Kimo, Kimo, manman li, Senyè, nou priye pou yo, e ke ou menm ki kap ki leve li, pou kapab yon temwayaj pou ou menm. Touche li, Senyè, ede l pou kapab rekonèt Jezi Kris, se menm yè, ojodi e tout tan. Senyè, mete tout kò e kwayan nan men. Sila yo, ke ba misyonè sè Fosta, frè Serge, e Braz, e tout fanmi sa yo, e tout jèn yo, e ke Jaline, e ke priye, Senyè, ke Sentespri a kapab yon pati pou yo, Senyè Jezi Kri. Mete tout nan men w, mete ke kwayan yo, Senyè, ki kwè, ki renmen mesaj sa, e ki renmen e enspirasyon, se ki renmen sa Bondye ap fè, Senyè, mwen priye w ke Sentespri a kapab leve yo, leve yo, Senyè. Ou di si ou leve mwen anlè, m ap leve, m ap mete tout lòm pou kapab gade w sou ou menm. E ke yo kapab leve w anlè, e ou menm w ap fè rès la. W ap leve tout sila yo ki desann, ki desann, ki pa wè limyè a, y ap vin jwenn ou. Tout sa, tout Papa m ban mwen, ap vin jwenn mwen. Pa gen okenn Satan nan lanfè ki kapab retire yo nan men mwen. Se ke, Senyè, se pi bon plas ke m kapab rete legliz ou kounye a la. M pa ka mete l nan Mezon Blanch, m pa ka mete l nan, kounye a tout plas sa yo, ke gen kowonaviris kapab antre nan men. Men si m mete legliz sa, k ap gade m kounye a la, nan men ou, m pa gen anyen pou m kyè. Mwen konnen yo pi yo an sekirite, e pa gen ankenn k ap touche yo. Mwen lese tout kò kwayan, sila ki kwè ministè, sila ki kanpe dèyè, e dèyè e pastè a. Mwen mete kounye a, mwen mete yo nan men ou, nan glwa Bondye, ke w kapab ba yo. Ke w kapab ba yo sa yo gen bezwen, ke w kapab ba yo le Sentespri a, ke sa w ta vle ba yo le Sentespri, e ke lafwa ke bezwen pou w kapab ale nan batay sa. Senyè, nou mete tout bagay nan men ou, pou glwa Bondye. Nan non Senyè Jezi Kris nou priye, nou mande li. Amèn. Amèn. Bondye beni w legliz. Amèn. Bye.